Ey mezanmi kòman nou ye? Oh banm di n, jounen jodi an, on bann moun ki tap mande pastè Gregory pou li mande ekskiz yo, avè nou map pale. Map kòmanse l konsa, malerezman gen anpil nèg, anpil pastè, pastè m di w ki te gen pwoblèm ak Gregory, lè yo wè misye fè ti fo pa sa a, tout nèt pwofite fè gòl, choute sou li, paske se yon bann trèt nou ye. Menm pastè t pastè, yo pa ka antann yo, m pa menm bezwen di w, jounen jodi an, pou ou menm ki nan HMI. Bon, nou t ap mande Gregory pou l te mande ekskiz, li mande ekskiz. Èske ekskiz sa a l mande a, l ap fè nou sispann mouri pòv? Èske ekskiz sa a l mande a, l ap fè nou sispann vwayaje pou tikè avyon, pou chanm otèl, pou moute n ap mennen? Èske ekskiz sa a. Mesye nou sitèlman ipokrit nan yon biznis mezanmi. Nou ipokrit amò. Choubou gen madanm ni t mouri la konbyen moun ki edel anyen ou pa wè kounya la nou pral fè live nou pral fè live poun fè lajan mezanmi pwoblèm ki genyen se leve nivo a se sa pou nou eseye konprann bon ann pran lòt faz nan bagay la jan sweet micky kanpe li joure liliane l antre sòti janl vle nan liliane li di tout gwo betiz sa yo nou pa janm mandel mande eskiz mizisyen yo lòt moun animatè yo Eeh sa vle di gen yon nèg konsa t kanpe la l pran jan mona l pale janl vle de li sweet micky pa respekte pèp ap Nou pa mande l ekskiz. Nou pa mande pou l mande ekskiz. Li te prezidan, l tchipe, l fè tout sa l vle. Nèg yo kanpe la, yo pran yon kòb petro karibe pou devlope peyi a, nou pa mande pou yo mande ekskiz. E ekskiz sa, Pastè Gregory a, bon, felisitasyon Pastè Gregory, menm si jan w ap mande ekskiz la, gon jan ou vire, ou di ou te nan otèl, bon, ou vire, men ou pale. Sa vle di ki sa, c'est un grand homme, paske Ayisyen pa konn mande moun padon. Dayè yo leve nou konsa pou nou pa mande padon. Ou monchè, nenpòt jan w vle, ou di l. Bravo. Men bagay lè w fò w al korije bagay sa, lè w ap di kòmsi destine a tou m di w fò w al aprann sa, aprann destine, depi moun nan gen destine pou l milyonè l ap milyonè kanmenm. Sa di kisa? Jounen jodi an la nou ipokrit twòp. Nou ipokrit twòp, jounen jodi an nèg la te gen madanm ni moun pa okipe l. Bon, men mwen m pral mande mizisyen sa yo, fò nou ta kòmanse nèg ki gen 40 an, 30 an nan domèn mizikal sa ki stil pòv, ki stil pako ka milyonè. Fò n ta mande pèp la, n ta mande jenès la ekskiz tou. Paske ou pa ka di m ou gen 40 ans la ou fè le tour du monde epi ou pa menm gen yon milyon sou kont ou epi nap pran pòz nou se lejand lejand. Fò n ta mande pèp la ekskiz yon nèg tankou Soupadeno ki tonbe l mouri konsa m wè nou pat pataje bagay nou pa li mouri pòv konsa. Fò n ta mande pèp la ekskiz. M koube m pye ba devan e moun sa yo, yon nèg tankou Black Alex ki fè le tour du monde epi l ale konsa lè l mouri se gouvènman k ap antere l. Fò n ta mande ekskiz pou yon bann lòt moun ankò ki vin fè 25 an, 30 an de karyè. Tout moun konnen depi jounen jodi an se chyen l ap benyen. Sa di kisa nou menm Ayisyen nou gen yon pwoblèm. Olye pou nou rantre nan vrè pwoblèm nan, nou pito ap vire tounen ey. Si jounen jodi an yo di n t ap mande, wi mesye a t ap mande re, men pastè a mal itilize l, li t ap mande pou bay lòt moun. E ou te ka mande wi tout gwo atis mande pou moun men yo p ap mande 20, 200, 300, 500 dola, 1000 dola. Sa vle di kisa mesye nou gen yon pwoblèm fò nou reyalize ke nou mal travay. Jounen jodi a, si yon gwoup tankou Tabou Combo ap fete m pa konnen 40 an, 50 an, m pa konnen. Pou gade pou wè se live yo pral fè sou Facebook epi pou al mande moun voye zèl cash app mesye nous avons un problème. Ke w vle ou pa on nèg ka di Boss Ben sa w ap di a m pa konnen l men nou gon pwoblèm paske m pap gade pou m wè la si Backstreet Boys ta sòti ap tounen ap jwe la ankò pou li menm pou l t ap voye mande cash app zèl. Mesye si lòt atis yo pa fè l poukisa n ap fè l pou diri kole a pwa? Nou gon pwoblèm. Pwoblèm nou genyen sè ke nou menm Ayisyen nou pa janm reyalize ke nou gon pwoblèm. E tout tan ke yo di w yon pwoblèm ki ou konnen w gen yon pwoblèm, li a 50 pousan rezoli. Sa vle di kisa? Si n te reyalize Ayiti se yon peyi sal, yon peyi kowonpi, yon peyi ki gen ensekirite ladan l, yon peyi ki p ap mache, yon peyi devan dèyè, si n te reyalize se yon peyi ki kase tèt tounen vè la medyokrite, li t ap gen 50 pousan chans. Lepoukwa nou pa reyalize l? Ayiti se pi gwo peyi nan mond lan, pi gwo pèp nwa endepandan. Ayiti se pèl dèzanti, nou pa reyalize se yon poubèl dèzanti l ye. Guys, an nou met tèt nou ansanm pou nou konprann ke HMI sa gen anpil pwoblèm. Tout atis sa yo kap vin pran pòz non oh je suis Shoubou, yo pa dwe trete Shoubou konsa. Mesye nou fake twòp. Nou konnen jounen jodi a nou tout ap batay pou like pou view. Okontrè lè si misye pral fè bagay li a la nap priye Bondye kilè poul pa depase Gracia. Gracia ap priye Bondye kilè poul pa depase Klass ap priye poul pa deplase l. E Roody Roodboy ap priye nou tout nèt vle fè hit. M dakò paske yo di w ke e nap viv nan yon jungle. Se rezon di pli fò a. Se sa l ye. Men pa kont mesye, kilè nou met tèt nou ansanm? Kilè nou met tèt nou ansanm pou nou ede yon moun? Kilè nou met tèt nou ansanm pou nou fè yon moun plis popilè? Ou pa wè tout moun nèt? Gen yon bann nan nou se view n ap chache. Kounye a pase gen yo ban nou sijè, sijè pou nou fè live, sijè pou nou fè YouTube, nou gen moun ap gade nou. Nou tout nèt kounye a ap fè, oh, oh pase nou tout nèt pou Ayisyen an depi l gen yon telefòn nan men l, oh li son kounye a l ap bay konsèy. Paske yo tout nèt gen yon chanèl YouTube, yo tout gen yon Facebook pou ap fè moun gade yo. At the end of the day, e pa gen pyès moun ki renmen ni Shoubou, ni Pastè Gregory. N ap chache fè like, chache fè view, n ap eseye kraze. Pastè Gregory, antouka felisitasyon paske ou kanpe bagay sa la. Gen nèg ki la pi rèd, li p ap kanpe l menm. Men ant twa pi mwa, e y ap still pale. Men ou sa w di an papa, m te di gen 25 pousan e verite paske ou pa t ap janm ka kanpe pou di de Wyclef Jean, paske Wyclef Jean pa t ap janm fè sa. Mesye, sa Pastè Gregory mande a la, èske l ap fè nou sispann vwayaje pou tikè avyon, pou ti fanm, pou ti bagay? Èske bagay sa pral met lajan nan pòch nou? Nou pa pran konsyans. Toutotan n pa reyalize ke sa n ap fè a la, mesye, apre 40 an nou fè l, nou still nan kras, nou still sal, nou still ap blofe moun, nou pa prale nil pa. Non pa m se Jean M. Benz Boss Benz, m konnen ke la vérité blesse le mensonge tue, gen moun ki pap renmen sa, m pa oblije renmen l men tande l. Tout sa m di yo la se verite mesye. Eske sa pral met kòb nan pòch Shoubou? Eske sa pral fè Shoubou gen yon milyon dola? Pastè Gregory si w ta envite Shoubou ou ta fè yon ofrann pou li, ou te ka fè l milyonè wi, paske ou gen milyon. Pastè Gregory k ap pale la l chaje milyon. Non pa m se Jean M. Benz Boss Benz, modèl jenès la. Ale, pataje bagay sa.